Hey girl. Hey. What's up? Yeah, no la, we're going to woman. Yeah, more fun. Okay. Kunyam sa ti travay, mso travay kunyam fatike, ma pese pou mwen se mka pon ti dormi. Okay. Mwen leve mwen fe sa mka pab. Okay. Ki mwen avole mwen boden kon sa? I'm going to zin pou. Sa mwen konen, toujou kon mwen zin pou bay mwen nou men. Ki Well, zin go mwen on. la maten. Mwen pou chwazi se lè ke mwen ap dormi nou, vele mwen pou ba mwen zin. Zin show pa karete. Ok. Li pa karete. Zin pa karete chou. Ok, vè yon problem. So ki zin li la? Ou kon son de la ba we? Mwen ou mwen kon sande a. Sa sande a gen mwen kon sande a. Nek la kita vel. Ki sa? Uy. What? Neg la ki tavel? Oh yeah, nek la kita vel. Wow! Sante kon ap fe jole pou neg sa. Mwen ka ki tan sa la. Ou kon Mwen bala. ka se mwen pe bo a fe tout jole sa pou yo. Mwen konen. Mwen ti pam nan. Mwen men se vwe, but mwen pa de moutre sa trop. Pase gen de leve moutre ou reme ou trop yo pasyon nan tete. Mwen sa. Ou kon ke bon neg ou men. Ou ba jom gen neg. Ou jom gen neg, ou ba jom gen neg. Kon ba mwen gen la. En tout cas, e pou so relem la, pou nou kite dormi, mwen epi pou relem pou veni. So fe la? Ou nou dos mas de? Nou dos? Ok. Mwen konen. Pa yon problem, kite mwen final dormi pou mwen ka leve sa mbale. Ok, ou nan mi demo? Ya, mwen de konta pa la vo. Ok. Ok. Ok, bye-bye. Bye. Bye. Hey guys, pase cheke video mi ojodi an, YouTube channel mwen Fon Papa Bella Fab, mwen kon sa liye deja sur Instagram mwen sur Facebook. So mwen baka tan pou mwen album Love la. Thank you so much. Subscribe and share.